prale wi. Oh, ki swè sa soti m la w al soti? Kote m prale? Kote m ta pral fè yon ti mache. Bon, m p ap fride w menm. Kounya la w blaze m, ou konnen mwen m gen yon pakèt bagay m ap regle. Lakay ou m ta prale, sa w regle menm? Anyen. Sa w ap bouje ak lari a? M ap pitit. Sa w gen figi w fennen konsa m w ap pale tankou moun ki tou mouri sa w gen? Ou wè kè m kontan. Men m wè figi w fennen. Konsa nou ye pitit. Pale m de ou menm, sa w fè menm? Anyen. Siman gen yon news ou gen pou ban mwen. Non, m pa gen news. Finalman, kòman mennaj ou ye? Kiyès nan yo menm? Kòm Floman. E pa la pou ye. Li la. Ou pitit m prèske cho a bay Floman sa yo. Sa k fè sa? Bon, ou konnen se de mennaj m ye, pa vre? Wi. Se konsa. E m pa vle pèdi Floman, m renmen Floman anpil. E m kwè depi l konnen se de mennaj m gen l ap kite m. E m pa vle l kite m. Kòman w panse m pral ka jwenn bagay sa? Annik ba l verite w fini. Ba l verite? Ou fou? Kòman m pral ba l verite a? Ok, m panse si moun nan renmen w, l ap konprann ou e l ap ede w jere kèk bagay. Yo, lanmou dwòl. Ki bagay renmen w ap pale? Kounye a w pral di m konsa, m pral di moun nan ke m gon lòt moun m ap twonpe l epi w panse l pral konprann mwen nan kisa l pral konprann mwen la? Ou seryez? M pa L ap konprann, si l renmen w vre l ap konprann ou. E vre, pandan m ap twonpe l la. Pa fè m sa Diana. Ok, ou pa gen moun ki gen madanm, e pa vre y ap poze yon lòt fi. Depi fi a renmen yo, èske fi a pa renmen avè l? Ou byen di wi, li gen Ba l verite w fini. Men avèk yon moun ou avè l, li konnen se sèl ou menm li gen epi lè l vin aprann ou gen lòt moun li p ap menm janm. Ok, ou pito kite l konnen nan bouch lòt moun. Ou wè si yo k ba l verite a l ap pi bon. Bon, m pral eseye, m pa konnen kòman sa. Ou pral eseye fè sa. E pou ou kòman sa ye? Ki mennaj ou? M la. Mennaj mwen. W ap manje yo? M poko genyen. Kisa? Ok. M te kontan wè w. N ap, ou konnen sòti m t ap di w sòti, m ap tou fè wout la. Bonswa. Ou jis poze m ap gade. Ou bèl wi. Mèsi. Bon, m te sa m te di sèlman la. M pa konnen ou poko di m sa. Èske w renmen m? M panse ke si m pa t renmen w aksyon m yo t ap gentan pwouve w sa deja. Ou ta aprann ke m gen yon lòt moun, kòman w ap fè? Pou m kòmanse, m panse ke si m ta di ke m pa renmen w, se t ap pi gwo manti ke m t ap bay. Men sa ka rive ke m panse m poko tout moun nan ou, ou se moun pa w la. Men sa ka rive nan tèt ou m pa moun pa w la. Anplis, men m ap di w sa, se vre ke m renmen w. Men si w jwenn yon lòt ke ou plis renmen pase m, jis mete m alèz e m ap eseye konprann ou. Men pa twonpe m. Non, se jis yon kesyon. Ebyen m p ap ka rete non, n ap pale. M te kontan wè w. Ok. N ap pale nan telefòn. Dakò. Dakò.